Gen anpil Ayisyen, yo mèt pa konnen anyen de yon moun, pelo yo la pou yo kritike. Anpil ladan yo kache yon kote, yo pa konnen sa k ap pase de peyi yo, paske yo la pou yo kritike, yo la pou yo pale mal. Men yo pa la pou yo fè anyen ankò non, sèlman yo la pou yo pote kritik. Anpil ladan y ap kritike Aristide, men yo pa konn anyen de Aristide. Se wè yo wè Aristide, yo sèlman pran plezi pou yo kritike Aristide. E m kwè Aristide se yonn nan nèg nan peyi Dayiti ki gen plis konesans pase yo tout. E ou wè yo chwazi Aristide la pou l ta vin prezidan pou 2 zan. Si Aristide ta asepte pou l prezidan pou 2 zan nan peyi Dayiti, gen anpil chanjman ki t ap fèt, ki t ap arive fèt nan peyi Dayiti. Menm jan lè l te pran premye manda l la, anpil lekòl te gentan fèt, anpil plas piblik te gentan fèt nan peyi a. Enben konsa tou, si Aristide ta pran pozisyon l la pou l pase 2 zan nan tèt peyi a, ki kantite travay Aristide t ap kapab fè? Aristide pa nèg sòt. Aristide se yon nèg ki entèlijan l ye. Se pa pou di w se yon nèg blan pral pran met sou pouvwa la pou le pwofi de blan, pou blan antre, pou l gagote nan byen peyi a, non. Aristide non. Aristide menm lè blan ta vle pran, blan ap pran, epi yo menm y ap benefisye pou peyi a tou. Ou pa konprann? Blan, Aristide pa pral ouvè peyi a bay blan pou blan vin pran tout sa k gen ladann nan, non. Epi gen anpil bèl bagay k ap fèt pou peyi a pandansetan. Paske yo toujou di peyi Dayiti gen richès ladann. Pelo richès yo la, lemond antye ap fini, richès yo p ap janm anrichi peyi a, poutèt nou pa avanse pou n fè richès peyi Dayiti, fè peyi a rich. Enben se avèk yon prezidan tankou Aristide, richès peyi a ka fè peyi a rich, richès peyi a ka fè pèp nan peyi a viv byen. Gen nèg ki sere kò yo yon kote, y ap kritike Aristide, men yo pa konn anyen de Aristide. Aristide ou wè la, se yonn nan nèg ki pase anpil move moman pou peyi Dayiti. Anba men Jean Claude Duvalier, Aristide se pè l te ye Sen Jan Bosko. Aristide te konn ap pote mesaj chak dimanch maten Sen Jan Bosko, Salezyen, pou bagay mal Jean Claude te konn ap fè pèp la avèk Tonton Makout lame Dayiti. Chak dimanch, Aristide se preche sou bagay sa yo. Kèlkeswa kote moun nan sòti, li gen pou l vin chita Sen Jan Bosko, li gen pou l vin chita nan legliz la pou l vin tande prèch Aristide ap pote, kote Aristide ap kritike bagay sa yo Jean Claude Duvalier ap fè pèp la, ki pa bon, ki mal. E sa k fè 6 desanm, 11 septanm 86, Jean Claude Duvalier te voye al tire yon misil anndan legliz la. Lè sa te gen anpil moun ki te blese, bwa kase, pye kase, menm m kwè te gen moun mouri nan aksidan sa. Ebyen se poutèt jan Aristide te konn ap denonse bagay Jean Claude Duvalier te konn ap fè k pa t bon, ki fè Jean Claude Duvalier te voye al tire misil anndan legliz kote Aristide t ap preche. E sou chè a menm, yo tire bonm nan. Entonse, yon moun ou pa ka di m pou chita yon kote pou w ap kritike, pou w ap kritike, e ou pa menm konn sa w ap kritike a menm, paske w ap voye monte. W ap voye monte. Non, anvan w kritike yon moun, fò w konn tout sa moun nan te konn fè ki te bon. Anvan pou w kritike l, ou pa ka nik tande yo di yon move bagay de li, epi pou w pran sa, pou w ap kritike l, di, o, kote Aristide sesi, Aristide sela. Non, Aristide se yonn nan moun, travay li fè nan peyi Dayiti, pa gen ni gout, men René Préval ki fè 2 manda nan peyi Dayiti, René Préval pa fè travay Aristide fè pandan 2 zan. Men Martelly vin jwenn Jovenel, sèl moun ki te vle fè travay Aristide t ap fè nan peyi Dayiti se Jovenel. Enben menm jan boujwa pa ka tiye Aristide, poutèt Aristide se yon dyab li ye, boujwa pa ka tiye l. Yo mete avèk blan ameriken pou yo toujou voye l an egzil. Men si boujwa nan peyi Dayiti te ka tiye Aristide, yo t ap tiye l. Yo t ap tiye l jan yo tiye Jovenel la. Aristide pa t pote kole avè yo. Petèt, m sonje e konsa Aristide ta prale tire komès la nan men yo. Epi menm kote Aristide prale tire komès la nan men yo nan 2004 la, epi konsa tou, yo vin pran Aristide, yo depòte l an Afrik. Paske e mache nwa yo t ap fè. Se mache nwa a boujwa yo t ap fè avèk komès la. Aristide t ape tire monopòl komès la nan men yo pou l te mete komès la nan magazen de Leta. Kote yo t ap jwenn magazen de Leta pou achte tout bagay nan yon pri nòmal. Ebyen, menm lè Aristide ta pral fè sa an 2004, m kwè e nan menm mwa Aristide ta pral tire komès sa nan men sektè boujwa yo, sektè prive a, ebyen nan menm mwa sa tou, yo depòte l. M panse Aristide se yon prezidan pèp li ye. E sa k fè boujwa pa janm renmen Aristide. E Aristide pa pote kole avèk blan ameriken tou, k ap souse peyi Dayiti. Mete avèk boujwa k ap souse peyi a, fè ti pèp pòv la toujou ap pase move moman. M panse lè w ap kritike Aristide, kisa w konn de Aristide? Ou pa konn anyen de Aristide. Mande pale de Aristide, y ap di w kiyès ki Aristide. Ki kote Aristide sòti, ki kote li pwale. Aristide sa, se nèg Jean-Claude konn ap voye nèg al pran menm Sen Jan Bosko pou y al tiye l. Epi lè yo rive Sen Jan Bosko, Aristide menm, y ap pale avèk Aristide, yo pa ka wè si se Aristide. Aristide gen pou l transfòme an granmoun, bab nan figi l, chapo nan tèt li. Lè yo rive sou Aristide, yo gen pou y ap pale avèk Aristide, yo pa ka wè si se avèk Aristide y ap pale. Entonse, Aristide se pa yon nèg ki fasil li ye, e sa k fè yo pa tiye l. Men yo jwenn Jovenel fasil, yo jwenn Jovenel e timoun Jovenel te ye, yo arive manje Jovenel jan yo manje l la. Men konsa, yon nèg pou prezidan nan peyi Dayiti, fò pa timoun piti non. Fò w se yon nèg ki konn sa k rele leve bonè. Men si w se yon nèg ki timoun, w ap di m w ap vin prezidan nan peyi Dayiti, y ap manje w, y ap kouri avè w. Entonse, ou menm k ap kritike Aristide, fò w konnen kiyès ki Aristide. Fò w konnen ki moun ki Aristide. Bon, jounen jodi a, mwen tande gen yon pòsyon moun nan peyi Dayiti k ap pale, di ke Muscadin ap tiye gang, Muscadin dwe arete, Muscadin dwe jije, Muscadin anpil bagay moun sa. Epi, bon, e lè cha sa yo menm sòti Kwadèboukè, y ap vide nèg atè. Kisa Marie Yolène di? Kisa lòt moun sa yo di sou moun sa yo? Cha sa k rele, kòman l rele a, ap vide bal sou jèn gason Kwadèboukè, ap tiye. Kisa yo di? Yo pa di anyen de sa non. Epi se avèk Muscadin menm yo gen pwoblèm. Avèk Muscadin menm yo gen pwoblèm. Sa vle di, sa fè w santi ke gen yon pòsyon moun nan peyi Dayiti, se yo sitire vakabon k ap fè dezòd nan peyi a, yo sitire vòlè. Sa vle di, dezòd k ap fèt la, li nan avantaj yo poutèt yo jwenn lajan nan sa k ap fèt yo. E sa k fè gen yon seri de moun nan peyi Dayiti k ap pale mal de sa Muscadin ap fè a. Poutèt mwen menm mwen wè pi bon travay Muscadin ap fè. Poutèt vòlè nan peyi sa pa respekte pèp ap, yo tiye moun yo vle, yo kidnape moun yo vle. Si yon moun li menm, li vle koresponn ansanm avè yo, gen moun ki fache poutèt sa, k ap pale mal, k ap pote kritik sou sa. Gade yon pèp ayisyen, mesye. Bon, pèp ayisyen pa konn sa yo vle, non. E m kwè menm moun sa yo k ap kritike Muscadin an, m kwè si nèg sa yo ta jwenn ansanm avè yo, menm lè se yo k ba yo zam met nan men yo pou y ap fè dezòd y ap fè a, yo t ap kidnape yo kanmenm pou yo fè kòb ansanm avè yo. Pèp ayisyen pa konn kisa yo vle. Pèp ayisyen, yo bezwen yon prezidan tankou Jean-Claude Duvalier, tankou François Duvalier ki pou dirije yo. Ay, pèp ayisyen, e pa yon pèp ki ta dwe nan demokrasi. Pou kite y ap pale di sa yo vle. Y ap boule yon peyi, y ap sote yon peyi nan men w. Pèp ayisyen, se yon pèp ki ta pou ap viv anba pouvwa diktati. Konprann? Pou yo ta gen yon prezidan diktatè k ap ba yo baton, ba yo manje pou yo manje, epi ba yo baton. E konsa pou pèp ayisyen ta santi l bon. Men si w di m w ap vin nan demokrasi avèk pèp ayisyen, non. Paske m wè prezidan Jovenel fin prete sèman, l eli kòm prezidan. Pou nèg yo mache mete zam nan men tout vakabon, mache mete zam nan men tout bandi nan tout zòn, mete zam nan men nèg, mete zam nan men nèg. E pwòp nèg k al chache l lakay li vin mete l prezidan, wi. Pwòp nèg k al pran l kote li t ap fè travay li andeyò a vin mete l prezidan. Pwòp nèg sa menm mache mete zam nan men tout moun pou yo ka bare Jovenel Moïse anwo, bare l anba pou l pa fè anyen. Kounye a nan 5 an ankò pou l ka tounen poze kandida l pou l ka vin prezidan. Paske l konnen li gentan te wè Jovenel Moïse ta pral travay, li gentan konnen Alò de travay Jovenel Moïse ta pral fè, yo t ap mande pou Jovenel Moïse poze kandida ankò pou l fè lòt manda. Ebyen, pou Jovenel Moïse ka pa t bon sou li, li mache met zam nan men tout vakabon. Li mache met zam nan men tout vakabon pou yo devye travay Jovenel Moïse pral fè. Avèk sa, Jovenel Moïse p ap ka fè anyen, epi l ap ka prezidan ankò. Enben ki sa? Li arive livre Jovenel Moïse, met tèt li ansanm avèk yon seri de nèg, yo tiye prezidan. Epi kounye a, kiyès ki toujou prezidan la? E li menm, bon, manda Jovenel t ap bon depi 7 fevriye 2022, men jiska mentnan, e li k prezidan peyi a. Li te fè Jovenel Moïse pran Ariel Henry, met premye minis, men Ariel Henry la kòm premye minis, e li k prezidan li menm, jiska mentnan. Sa vle di kounye a la e wa l ye. Epi on nèg tankou nèg sa, m wè pèp la t al vote met prezidan nan yon peyi. Peyi a pa ta ka pa rive nan sitiyasyon l ye jounen jodi a poutèt vakabon e vakabon li. Yon vakabon ki te konn ap met soutyen sou li, met kilòt sou li, griyen bouda l sou moun, danse, fè grimas nan kanaval, e nèg sa w al vote met prezidan. Kòman, avèk yon nèg konsa, kòman ou ta vle pou yon peyi vin bon? Yon peyi pa t ap ka janm bon, janm byen avèk yon nèg konsa. Men eta yon peyi jounen jodi a. Men eta yon peyi, yo te fè konnen se Aristide ki pa t bon. Yo tout te fè konnen se Aristide ki pa t bon. Ebyen Aristide gen anpil tan la depi l sòti nan afè politik li poze l. Ebyen yo pran peyi a, men kòman yo met peyi a jounen jodi a. Men ni. E konsa yo rive met peyi a jounen jodi a. Antoulèka pèp ayisyen, fò nou chache konn tout sa k bon. Se pa pou nou chita, kache kò nou nan yon kwen, sere kò nou yon kote pou n ap voye monte, voye monte, san nou pa konnen sa n ap di. Depi nou tande yonn te di yon bagay mal de yon lòt, nou menm nou kanpe dèyè l, n ap pale lòt la mal tou, n ap kritike lòt la. Epi pandansetan lòt la ap travay, nou menm nou p ap fè anyen. Lòt la ap travay wi, l ap fè moun fè kòb, l ap bay moun konesans, l ap fè yon pakèt bagay pou peyi a, nou menm nou p ap fè anyen. Sèlman nou chache yon kote nou fouye kò nou, pèsòn moun pa konn sa n ap regle a, sa nou p ap regle, epi n ap kritike yon lòt k ap travay. N ap pale yon lòt mal k ap travay. Kritik la, m konnen nou bon nan sa. Sa fè pa nou ye. Sa fè pa nou li ye kritik la. Nou bon nan sa. Men yon sèl bagay, si nou pa sispann kritike, nou pa sispann pale mal, nou pa sispann rayi, nou p ap janm gen yon peyi tankou tout lòt moun gen peyi nou. Nou p ap janm gen peyi. Y ap toujou wè sa n ap fè nan peyi nou, se tiye moun, se boule kawotchou, se fè manifestasyon, y ap toujou wè se sa senpman n ap fè nan peyi nou. Li lè li tan pou nou sispann kritike. Li lè li tan pou nou sispann pale mal. Li lè li tan pou nou sispann abiye moun avèk bouch nou. An nou met tèt nou ansanm pou n ka fè peyi. An nou met tèt nou ansanm pou n ka gen peyi. An nou chache gen renmen Bondye mande pou nou genyen an, pou nou yonn renmen lòt. Lè nou wè yonn ap fè yon bagay ki bon, pou nou apiye l, pou n ankouraje l, pou l kontinye fè sa ki bon. An nou pa detwi l, an nou pa tiye l, an nou pa kritike l, an nou pa pale mal. Gen defwa nou pa tiye moun nan avèk kout poud, avèk maji, nou tiye l avèk pwòp bouch nou, nan sa n ap di de li menm. An nou chache lanmou non, pèp ayisyen. Gade kòman tout lòt peyi ap avanse, se nou menm ki pi mal nan rejyon an. Se pa paske peyi nou e peyi nwa li ki fè nou menm ki pi mal. An nou chache gen lanmou pou nou wè si peyi nou p ap avanse. An nou chache gen tèt ansanm pou nou wè si peyi nou p ap avanse. Men, nou la n ap pale, n ap pale, n ap pale. Blan an, men li ap sipòte premye minis Ariel Henry, Ariel Henry rete la. Malgre tout sa n ap di, tout sa n ap di, li rete la. Pi rèd. Paske e blan k ap sipòte l. E menm jan, y ap di blan al dèyè Aristide pou Aristide vin pase 2 zan nan tèt peyi a. N ap sapata, n ap leve kò nou frape atè, atè anpil nan nou menm. E si blan an di se sa k pou fèt, se sa, sa nou pa vle wè a, se li k ap fèt. Nou pa gen pouvwa pou nou fè anyen. Se wè nou wè y ap mete, y ap retire. Nou pa gen pouvwa nou menm Ayisyen pou nou fè anyen. E blan k deside pou nou. E blan k ap fè tout bagay pou nou. Donk, m pa wè poukisa n ap pwoteste, poukisa n ap pale mal, o Aristide sesi, Aristide sela. E Aristide m kwè pi bon dirijan nou te ka gen nan peyi Dayiti. Kit Aristide ta pran pouvwa pandan 2 ane la, w ap wè Aristide ap travay plis pase nèg ki fè 2 manda, plis pase nèg ki fè yon manda nan peyi a. Paske Aristide li menm, li p ap vin pran ti kòb peyi a pou l al sere nan lòt peyi non. Aristide deja gen kòb. Aristide deja gen kòb, li gen gwo biznis li nan peyi Dayiti, li gen gwo inivèsite l, li gen anpil bagay li nan peyi Dayiti. Aristide pa bezwen ti.